Men Sofia, menm Sofia n ap bay tou. Kiyès ki vle Sofia? N ap bay Sofia. Ok. N ap bay Sofia tou, Madeleine. Non, ok, se vre Sofia. N ap bay li. Non, n ap bay Sofia. N ap bay Sofia. Mete yon sak diri sou tèt ou. Mete sou tèt li. Mete, mete, mete toujou, mete toujou. Non, wi. Ey, sa w met sou tèt li la? Jan soumoun. Jan l renmen banm kalòt. Pa lage! Ou ta, lè w konn banm kalòt yo. Gad ti figi l. Pa lage! Valè kalòt ou ban mwen. Ah, gade eta l. Gade eta l. Diri an m lage sèlman, apre sa lòt lan m fon ti kenbe l, m pa mete l. Lè w konn bay Sofia kalòt yo, Sofia konn sinyale l. Valè baton l ban mwen. Sa se Wisline. Oh, medam mwen yo bèl, waw. M bouke wi. Men Wisline, ou ta di ay. Ok, mes amours, n ap wè talè. Ah ok. Timoun o. Tèt chaje bebe. Asalos yo. Ou pa wè yo? Wè Madeleine? Mes amours, mwa. Nou fin travay. Jodi a pa gen dòmi menm menm. Non, pa gen dòmi. Nou pa konn kilè non timoun nan ap rantre lakay nou la. Mwen, mwen bwè yon towo. Ah, m gentan konnen pa gen dòmi. Mwen m bwè yon gazèl. Pa gen dòmi. Pran mwen men nou. Gad Sofia li menm. Gad chita l atè. Ey frenk. Afè l pa bon, afè Sofia. Gad chita Sofia. E kanmenm m pa ka kanpe wi. Ay. Stedy. Grangou k ap touye l la. Ann pran. Ann pran nan sa yo n kwit. Lil p ap di nou anyen non. Pa vre mesye Lil? Mesye Lil wi. Si nou pran pou n kwit ou p ap di nou anyen non. Men bagay yo bebe nou pral nou pral bay èd pa l. Fed pral bay èd pa l. Nou vin travay. E pa tounaj ki gen jodi an. Nou jis vin travay. Ou wè Sofia atè a mezanmi. Gad figi l. Wouyy. Atò pou yo di w sè m ou lèd pase satan. Men ni bebe m yo, wè. Jodi a la, pa gen dòmi. Pa gen dòmi, tout kat kwen kay la e bagay. Hey, men zen. Men zen. Men zen bebe m yo, woy. Wi, wi. Wouyy. Bebe m yo. Men Sofia sa fou wi. Sofia m konsyan m te mete sou tèt ou men pa mete. Timoun m te tiye Sofia talè. N ap wè pati sa sou chanèl Aimez-nous, secret du mariage. M mete yon sak diri sou tèt li avèk yon prela. Gade l atè a, gade l sou konn yon gwo chat. Li louke sak diri an wi. Li sou konn yon gwo chat. Mezanmi timoun. Travay pou nou. Travay pou nou. Madanm nou an ap travay jodi a. Epi m gon gran kou tou wi. Ou menm ap fè manje, ou konnen w ap fè manje. Oh oh. Pa ta di sa, gad Soso li menm. Wi. Gad yon baton salami bò tèt ou, ou mèt pran yon dan ladann ou menm. M ap leve de fyè paske. Men Sofia fou vre. Mwen m pa t goute nan manje a non. Madeleine, e men nou ki di m ou pa konn fè manje wi. Men nou di m ou pa konn fè anyen. Manje a pa t gon gou. Sofia, sa w konnen l ye? Sa w konnen l ye, Sofia? Baton Moyiz. Baton Moyiz. Baton Moyiz mòl. Baton Moyiz san zo. Sèl di. Sèl di, Sofia. Sèl di. Men nou ap di Sofia fè l di ti. Bon, timoun sa yo ale wi. Y ale. Wi, m byen pran l. M byen pran l wi. Y ale. L ale. Sa fou wi. Oh oh. Bon, fi sa pa fou? Èske l pa fou, Madeleine? Gade latè a. Timoun, nou pa wè Sofia ale nèt. Sofia pouri. Tout fanatik Sofia yo, nou wè eta Sofia nou an. Non, fò m pran w byen pou yo wè w. Wouyy! Ou ka fè l di wi, men nou di w fè l di, fè l di, degaje w. Ou pran granmoun Sofia? Èske w ta yon granmoun? Bon, ou poko a granmoun, kòman w fè konnen? Gen jenn gason ki pa gen anndan yo ka konsa wi. Gen jenn gason ki tèlman itilize kò yo, yo ka konsa. Gen jenn gason yo ka konsa. Sitou jèn kounya yo. Fò yo bwè magi, fò yo bwè absent. Fò yo bwè tout bagay. Oh, oh, oh. Mezanmi, gad figi fi a non. Oh, se pwoblèm. Bon, Sofia, w ap dòmi kote? Hey! Kote rad nou? Kote? M konnen moun fou li pa mal ban mwen. Kote pou m pral vin devan. Hey, kòman, a pa met men bay kamera. Non, kounya men mal ladan. Li bon, wi. Ki bò kapital toujou? Gen k ap fè yo pa yo, k ap fè wout ba ou, k ap fè wout pou ou, raketè ap fè wout pou ou, men pa bon an li ye. Men depi ou jwenn li, y ap fè l pou ou avè l? Wi, y ap fè l pou avè l, paske se a sa l te fè. Bebe m yo. Lè m ale DCP, lè m ale DCPJ, m pa konnen pou moun yo, yo di m poko vini. 6 mwa, lè yo pa konn si yo pa konn. Men Sofia, menm Sofia n ap bay tou. Kiyès ki vle Sofia? N ap bay Sofia. Ok. N ap bay Sofia tou, Madeleine. Wi, non, ok, se vre Sofia. N ap bay li. Bon, fò nou sachè espesyal, wi, m ap rele Fed. Non, n ap bay Sofia, n ap bay Sofia. Sachè an. Mete yon sak diri sou tèt ou. Konsa bay mwen. Mete sou tèt li. Konsa bay mwen. Mete, mete, mete toujou, mete toujou. Kite pou lòt moun yo. Non, wi. Ey, sa w met sou tèt li la? Jan soumoun. Jan renmen banm kalòt. Pa lage bagay sa non. Pa lage! Ou ta, lè w konn banm kalòt yo. Mwen gad ti figi l. Pa lage! Valè kalòt ou ban mwen. Ah, gade eta l. Gade eta l. Diri an m lage sèlman, apre sa lòt lan m fon ti kenbe l, m pa mete l. Lè w konn bay Sofia kalòt yo, Sofia sinyale. Valè baton l ban mwen. Sa se Wisline. Oh, medam mwen yo bèl, waw. M bouke wi. Men Wisline, ou ta di ay. Ok, mes amours, n ap wè talè. Ah, ok. Timoun o. Tèt chaje, bebe. Asalos yo. Ou pa wè yo? Wè, Madeleine? Mes amours, nou fin travay. Jodi a pa gen dòmi menm menm. Non, pa gen dòmi. Nou pa konn kilè non timoun nan ap rantre lakay nou la. Mwen, mwen bwè yon towo. Ah, m gentan konnen pa gen dòmi. Mwen, m bwè yon gazèl. Pa gen dòmi. Pran mwen men nou. Gad Sofia li menm. Gad chita l atè. Ey, frenk. Gad chita Sofia. E kanmenm m pa ka kanpe wi. Ay. Steady. Grangou k ap touye l la. Ann pran nan sa yo n kwit. Lil p ap di nou anyen non. Pa vre mesye Lil? Mesye Lil wi. Si nou pran pou n kwit, ou p ap di nou anyen non. Mi bagay yo bebe, nou pral bay èd pa l. Fed pral bay èd pa l. Nou vin travay. E pa tounaj ki gen jodi an. Nou jis vin travay. Ou wè Sofia atè a mezanmi. Gad figi l. Wouyy. Atò pou yo di w sè m ou lèd pase satan. Men ni bebe m yo, wè. Jodi a la, pa gen dòmi. Pa gen dòmi, tout kat kwen kay la e bagay. Hey, men zen. Men zen. Men zen bebe m yo, woy. Wi, wi. Wouyy! Bebe m yo. Men Sofia sa fou wi. Sofia m konsyan m te mete sou tèt ou men pa mete dèyè. Timoun mwen te tiye Sofia talè. N ap wè pati sa sou chanèl Menou, Secret du mariage. M mete yon sak diri sou tèt li avèk yon prela. Gade l atè a, gade l sou konn yon gwo chat. Li louke sak diri an wi. Li sou konn yon gwo chat. Mezanmi timoun. Travay pou nou. Travay pou nou. Madanm nou an ap travay jodi a. Epi m gon grangou tou wi. Ou menm ap fè manje, ou konnen w pa konn fè manje. Oh, oh. Pa ta di sa, gad Soso li menm. Wi, gad yon baton salami bò tèt ou, ou mèt pran yon dan ladann ou menm. M ap leve defi an paske men Sofia fou vre. Mwen m pa t goute nan manje a non. Madeleine, e men nou ki di m ou pa konn fè manje wi. Men nou di m ou pa konn fè anyen. Manje a pa t gon gou. Sofia, sa w konnen li ye? Sa w konnen li ye, Sofia? Baton Moyiz. Baton Moyiz. Baton Moyiz mòl. Baton Moyiz sa zo. Sèl di. Sèl di, Sofia. Sèl di. Men nou ap di Sofia fè l di. Bon, timoun sa yo ale wi. Y ale. Wi, m byen pran l. M byen pran l wi. Y ale. L ale. Sa fou wi. Oh oh. Bon, fi sa pa fou? Èske l pa fou, Madeleine? Gade l atè a. Timoun, nou pa wè Sofia ale nèt. Sofia pouri. Tout fanatik Sofia yo, nou wè eta Sofia nou an. Non, fò m pran w byen pou yo wè w. Wouyy! An ou ka fè l di wi, men nou di w fè l di, fè l di, degaje w. Ou pran granmoun Sofia? Èske w ta yon granmoun? Bon, ou poko a granmoun, kòman w fè konnen? Gen jenn gason ki pa gen anndan yo ka konsa wi. Gen jenn gason ki tèlman itilize kò yo, yo ka konsa. Gen jenn gason yo ka konsa. Sitou, sitou, sitou jèn kounya yo. Fò yo bwè magi, fò yo bwè absent. Fò yo bwè tout bagay. Oh, oh, oh. Mezanmi, gad figi fi a non. Oh, se pwoblèm. Bon, Sofia, w ap dòmi kote? Hey! Kote rad nou? Kote? M konnen moun foul li pa mal ban mwen. Kote pou m pral vire devan? Hey, kòman, a pa met men w bay kamera. Non, kounya men m al ladan. Li bon, wi.